Bon, jodi a nou fin fè yon deba politik. Deba politik. Sou kisa nou pral pale sou kesyon politik an Ayiti? Nou gade kounye a Martine Moïse tounen bak. Martine Moïse tounen bak, nou felisite sa, Bondye fè li tounen plizoumwen, anpil moun te panse li t ap tounen sou beki ou sou wheelchair, gras a Dye li tounen, li ka mache. Li di, se yon pwen pou lajistis jwenn chans pou l poze Martine Moïse kèlke kesyon pou yo ka fè plis limyè sou lanmò Jovenel Moïse. Sa se premye pwen an. Dezyèm pwen, nou wè Ariel Henry, ke nèg opozisyon yo te gentan fin di yo dakò avè l, avèk yo te bezwen pou Lambert ta prezidan. Men Core Group la ki fòme de plizyè peyi, Etazini, Kanada, Lafrans, tant d'autres. Nèg yo te t ap reflechi, yo pa vle bay yon repons. Jounen jodi a, opozisyon an di yo pa sipòte Ariel Henry ankò. E remak ke m fè, entènasyonal la pa sou kesyon prezidan pwovizwa. Yo vle yon premye minis ki pou òganize eleksyon nan peyi a. Pou 7 fevriye 2022 pou gen yon prezidan eli. Entènasyonal la pa sou kesyon prezidan pwovizwa. Yo di bon, menm Core Group sa kounye a yo di yo dakò Ariel Henry pou dirije peyi a, pou li akonpli tach rezon Jovenel te chwazi l kòm premye minis pou òganize eleksyon nan peyi a. Entènasyonal la plis asepte Ariel Henry kounye a pou l monte yon pouvwa le pli vit ke posib pou l òganize eleksyon nan peyi a. E entènasyonal la pa kanpe sou kesyon prezidan pwovizwa. Non. Nèg yo vle yon premye minis, òganize pouvwa, fè eleksyon pou gen yon prezidan eli an Ayiti. La, tout moun wè, gon bèl travay k ap fèt. E nèg yo se goumen ta goumen pou pran prezidan pwovizwa pou fè 18 mwa, 2 zan, 3 zan. Entènasyonal la pa sou afè sa. Nan demokrasi, nèg yo pa dakò sa. Nèg yo dakò pou gon yon premye minis ki pou kontinye metòd, met eleksyon sou pye pou gon prezidan eli nan jou k ap vin la yo, swa nan ane ka, nan 7 fevriye 2022. Monchè, sa se yon bèl pwen, m dakò avèk entènasyonal la nan sans sa. Ou gen dwa pa dakò, men m dakò avèk pwen sa. Deba politik. E dezyèm pwen ke mwen kontan, se Martine Moïse ki tounen nan peyi a. E m panse Martine Moïse gen anpil bagay pou ke l di. Li gen anpil temwayaj paske li viktim de nèg sa yo. M kwè yo te di li pran 4 bal, Bondye sove lavi l. M panse sa vrèman enpòtan. M di, m ap vini nan yon pwochen epizòd sou politik peyi a. Rete fèm, rete branche, deba politik.